Dye Toupwisan, Papa m ki nan syèl la, mwen di w mèsi dèske ou fè nou pase yon jounen an byen, e dèske nou t ap ba ou glwa, e dèske nou chak ki la, nou te ba ou glwa. E genyen tou, yo pa ka prezan pandan, e genyen tou, yo gentan ale sou kabann lopital. E yo gentan antre nan mòg. Yo gentan antre nan prizon. Men, Senyè, nou di w mèsi. E dèske nou pa gen okenn dlo k ap koule nan zye nou. E nou di w mèsi pou chak grenn zanmi m, nou pa pran okenn move nouvèl. Senyè, nou di w mèsi. E nou rive nan yon moman nou pral dòmi e tankou yon kadav y ap antere nan simityè. Men, e m ap mande w tanpri nan lè sa, vizite chak grenn zanmi mwen yo. Nou toujou konekte chak jou, e chak midi, chak maten, chak è, nou toujou pase yon moman nan bay blag. E m ap mande w tanpri, e pwoteje yo nan lavi yo, pou pran kontwòl wout yo nan chak pa yo fè. Vizite yo o non de Jezi. E m ap mande w tanpri, genyen tou, e yo poko fè lapè avèk Kris. Genyen tou, yo gentan fè lapè avèk Kris. Genyen tou, yo gen yon bi avèk ou. Yo gen yon dosye avèk ou. E m ap mande w tanpri.